bonswa, se Steph Kendy Family ki antre lakay ou nan kad ribrik sou lasante sou paj Facebook nou ki se Steph Kendy News 9 e sou paj YouTube nou ki se Steph Kendy Info Santé. E nan kad seri de fòmasyon sa yo, n ap pote pou ou sur la santé, des maladies, kòman ou ka rekonèt ou gen maladi, e yon maladi, kòman ou ka konnen ke ou enfekte, e seri de prevansyon yo tou. Se nan sans sa a, jounen jodi a, menm jan nou te pwomèt ou li, nou vini avèk yon nouvo ribrik pou ou, e ki se yon maladi ki ap fè anpil raj dega an Ayiti, ke ou ka konn tande pale de li. E menm jan nou te pale w deja de bakteri, nou te pale w de viris, nou te pale de chanpinyon. Ok, jodi a nou pote yon pwotozwè pou ou ki se yon mikwòb. E men pwotozwè sa e yo bay, sa vle di de maladi. Sa vle di maladi ki menm jan bakteri yo menm yo gen de maladi ki lye avè yo. Pwotozwè yo tou, ok, ki se yon mikwòb, men yo genyen pwòp maladi pa l. Ok, enben se menm jan tou, e madanm mwen pral fè ti rale sa pou ou, sou maladi sa, e an trè peu de tan, nou konnen fò n ta pran anpil tan pou n ta pale, men nou pap ka rete twòp, se jis yon seri de fòmasyon pou ka konnen e kilè kòmsi ou fè fas a tèl maladi, sa pou fè, ok, ki tip de trètman e ki genyen lè tèl maladi ke w genyen, ou kisa pou fè, e seri de prevansyon yo tou, sa vle di pou prevni tèt ou kont maladi sa yo. E an si pe de tan, menm jan m te di l lan, madanm mwen pral pale w de ki maladi, e li pral pale w tou kisa yon pwotozwè ye, e ki maladi pwotozwè yo menm menm yo bay. Ok, m ap salye nou chak, e ou menm ki ap gade videyo a, e sitou fan nou yo tou, e nou di ou mèsi, e paske ou toujou gade videyo a, e n ap mande w pou toujou ankouraje nou tou, pataje pou nou, abòne, epi kite yon like pou nou, kòmante, tout sa yo ap ankouraje nou a kontinye avèk ribrik sa yo. E jodi an, menm jan mari m di nou, e nou sonje deja nou te gentan pale ou de mikwòb, e nou te di w genyen 4 tip de mikwòb, kote nou te pale w de viris, nou pale w de bakteri. Ebyen jodi a nou vini pou nou pale w de yon lòt mikwòb ki se pwotozoyè. Pwotozoyè. Kisa ki yon pwotozoyè? Yon pwotozoyè yo di se, ce sont des parasites pathogènes, sa vle di parazit, lè nou tande pale de parazit, parazit se ansanm de òganis animo ki antre nan yon milye, ki pran milye a pou li, ki abite ladan l e ki sèvi l kòm mezon l, kòm kay li. Sa vle di se sa ki yon parazit. Ebyen, pwotozoyè yo yo menm, yo di ke se de parazit ke yo ye. Ebyen, jodi an, n ap tou antre dirèkteman nan yon maladi ki vrèman kouran ann Ayiti, ki koze pa yon pwotozoyè, pou n kapab di ki koze pa yon parazit. E. E nan menm kad sa tou, madanm mwen ap di parazit, e nou konnen tout parazit yo viv odepan de yon lòt òganis. Parazit la, pa egzanp, yon moun ka yon parazit, yon pyebwa ka parazite yon lòt pyebwa, yon mikwòb, ok, ka parazite kòmsi kò imen an, li ka parazite, sa vle di, kèlkeswa espès la, ok. Menm jan tou, moun kòmsi ki ap ebèje kòmsi parazit la, yo rele l ot. Sa vle di, celui qui héberge le parasite s'appelle hôte. Sa vle di, pa egzanp, si pa egzanp yon moun, e se mwen ki ap okipe moun nan, moun nan ap viv odepan de mwen, m pran egzanp lan vilgèman, ok. Sa vle di, moun nan li menm, mwen se, moun nan se yon parazit, mwen se yon ot, paske se mwen kòmsi ki ap sipòte moun nan. Menm jan tou, parazit lan li menm madanm mwen sot pale w la la, pa egzanp, gen parazit ki viv nan moun, nan nou menm. Sa vle di nou menm nan san, ok. Pa egzanp, kote parazit la antre a, ok, li al fè kaz li pou l rete a, ou menm ou vin tounen kòmsi yon hôte, sa vle di, e la kounye a se ou menm ki ap ebèje e parazit la, ok, se diferans sa m pote pou nou ant hôte epi e parazit. E wi, menm jan m di nou, e n ap antre dirèkteman kounye a nan yon maladi ki trè kouran, e ki an Ayiti e ki dan lemond antye, ke nou konnen, ki koze pa yon parazit, m kapab di yon pwotozoyè. Ebyen ki maladi ke l ye? Se sa nou rele paludisme oubyen malarya. Kisa yon paludisme ye oubyen yon malarya ye? Yon malarya se yon maladi oubyen yon enfeksyon ke yon moun pran pa yon parazit ki se yon moustik. Sa vle di moustik la, li pran maladi a oubyen maladi a nan li menm, epi tou li pike yon moun ki pa gen maladi a oubyen ki sen, epi tou li lage parazit la nan san moun sa ki pat genyen nan, epi tou li enfekte moun nan. Moustik sa kòman li rele? Moustik sa li rele anophèle. Ki kote wap jwenn moustik sa yo? Moustik sa yo, wap jwenn yo pli souvan kote ki fè anpil chalè avèk kote ki genyen ma dlo, tankou kote ki genyen ti kanal lè lapli tonbe, e kote ki genyen kawoutchou kap kenbe dlo, ki genyen plastik, boutèy plastik kap kenbe dlo, ou jwenn moustik sa yo la, se la ke yo fè nich yo. E ebyen se moustik sa nou di w ki rele anophèle la, se li menm ki bay maladi sa ki rele paludisme lan oubyen malarya a. Lè yon moun fin e moustik sa fin pike yon moun ki pat gen maladi a, oubyen moustik la pike yon moun, li kapab se yon moustik tou ki pa genyen l, ki pran nan yon moun ki al pote l ba yon lòt tou, pa vre? Ki pote l ba yon lòt moun. Lè moun sa, moustik la fin pike w, li lage parazit sa nan san w, ki se parazit malarya a, ebyen, li pran ant 8 a 30 jou avan ke w santi dè sentom, avan ke w santi ke ou malad. E apre 8 a 30 jou sa, ou kab santi kisa? Ki se peryòd denkibasyon, e yo rele l nan tèm medikal la. Kisa ou ka santi? Ou ka santi yon fyèv, ou ka santi yon tèt fè mal, e ou ka santi yon doulè nan kò w, ou ka santi, ou ka gen vomisman, ou ka ale a menm, ou gen dyare, ou ka gen yon tous tou. Sa vle di se tout sentom sa yo ke w ka santi gen 8 a 30 jou apre ke moustik la fin pike w la. Palidism lan li konn rive nan yon ka grav tou, e kote moun nan ka menm rive gen yon kriz. Kriz sa yo rele li kriz palidism. Sa vle di malarya konn lè sa moun nan ka vin gen yon fyèv ki ogmante de 41 a 42 degre. Li ka menm rive bay moun nan yon anemi, sa se nan ka grav la, moun nan ka rive gen yon anemi, sik moun nan ka desann anpi, ka desann trè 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 ba. Epi fwa, menm fwa moun nan avèk ren l ka atake. Sa se nan ka grav e palidism lan, oubyen malarya a. Ki konplikasyon malarya? Malarya gen yon konplikasyon ki trè grav, kote ke li ka menm rive touye w, li ka menm konkli a lamò. Se sa fè yo di chak ane genyen yon santèn de milyon de moun ki pran malarya. E yo di tou genyen dè plizyè de milyon de moun tou ki arive mouri chak ane pa malarya. Lè nou pale de sa, se nan tout glòb terès la e yo fè estimasyon sa, statistik sa. E menm jan e madanm mwen sot pote kisa yon pwotozoè ye, kisa yon maladi ki se malarya ye. Ok, madanm mwen sot pote tout sa yo pou ou. E ki siy e sentom moun nan ka genyen, pa egzanp dyare, vomisman, feblès, fyèv, ok. Menm jan tou, lè moun nan pa egzanp, moun nan al fè yon dyagnostik e pou l ale e nan yon klinik, nan yon sant sante ki pi pre li, nan yon lopital. Lè yo dyagnostike l, yo pral voye moun nan fè yon egzamen, yo pral pou yo dekouvri si, ok, ki kisa kòmsi ki bay oubyen ki pwovoke tout sentom sa yo moun nan genyen an. Lè sa yo pral voye moun nan fè egzamen, li pral rive nan yon laboratwa, li pral fè egzamen, yo pral fè yon tès rapid pou li ki se yon gout epès. Yo pral pran yon, sa rele gout epès nan domèn medikal la, ok, kote ke yo pral pran yon gout san, yo mete l nan bandlèt, yo fè yon egzamen pou li. Si toutfwa li detekte kòmsi moun nan li pozitif, lè sa kounye a yo pral pase yon egzamen ki se egzamen mikwoskopik. Jan nou te di nan kòmansman an, tout mikwòb sa yo se alèd de mikwoskòp ou ka wè yo. Ebyen se e lè sa yo pral fè yon fwoti sangye, yo pral fè yon gout epès epi yo pral mete l, yo pral fè tout pwosede yo, lè sa yo pral detèmine ok ki fòm ok ki fòm ki de plasmodium kòmsi yo ki nan san an. Pa egzanp gen plizyè kòmsi plasmodium e paludis lan genyen, gen vivax, gen oval, gen malariae, gen knowlesi ok ki se tout fòm kòmsi li ka pran. Lè sa se teknisyen an ki pral konnen alèd de analiz li fè a enben Men ki fòm li jwenn, se apati de fòm yo tou, yo pral vini avèk trètman. Paske trètman li menm, yo pa ka nik kouri, menm jan nou konnen trètman souvan an Ayiti, trètman tout moun konnen pou malarya se klorokin. Men gen lòt medikaman ankò ki se gen kinin, gen primakin, ok. Gen tout sòt de medikaman sa yo ki se trètman. Men jeneralman nou menm Ayiti nou konnen klorokin. Men, poukisa kòmsi, dèfwa yo mande pou fè egzamen an, se pou yo gade ki fòm plasmodium nan genyen, paske genyen ki rezistan, ok, lè sa yo pral mete w kòmsi sou pi wo medikaman, yo pral kòmsi fè yon lòt pwosede pou ou. Si yo wè toutfwa parazit la ki nan san an, Ok, lè yo fin fè analiz mikwoskopik la, ok, se yon, li pa twò rezistan, depandamman de fòm ni, ki tip li ye, lè sa yo pral konnen sou ki lòt medikaman yo pral mete w, ok. Aprè sa pou seri de prevansyon yo, nou konnen, madanm mwen te di l nan kòmansman, se ma dlo yo evite yo, Si nou gen kanal bò lakay nou ki gen ma dlo poze, e se fèt an sòt ke kòmsi pou evite ma dlo sa yo, e kawotchou ki gen ma dlo, e pa egzanp gen kawotchou y ap jete bò lakay nou, pran yo, gade si yo gen ma dlo paske se ladan anofèl la li menm li al fè kay li pou l repwodui, ok, li pral ponn ze, li pral bay dè milye de anofèl ankò, ok. E pa egzanp si w gen po flè lakay ou tou kote ke e flè a li menm lè nan wouze l gen ma dlo ki ka rete, ki ka fè labou, tou sa yo, sa vle di ki ka fè marekaj, toujou kòmsi evite jan de sitiyasyon sa yo kòmsi pou yo pa vin kreye jan de anofèl sa yo pral fè kay yo. Inikman yo vin fè kay yo kòmanse ap repwodui, yo pral kòmanse miltipliye paske se de san yo viv, pwotozè yo. Ok, enben yo pral bezwen pike yon moun pou l ka nouri, enben se nan menm kote kòmsi moun sa te enfekte a, lè l fin pike l, epi kounye a li prale e ka yon lòt moun ki sen, kon madanm mwen te di l lan, epi donk pou l al pike moun sa ankò pou l al pran san, epi kounye a menm li tou enjekte maladi an kòmsi li tou pase l pa moun nan. Sa vle di se seri de prevansyon sa kòmsi pou nou evite, sa vle di se mwayen de transmisyon sa, e li menm, malarya li menm li genyen. Ankò tou, nan kad de prevansyon an tou, si tout fwa ta gentan genyen marengwen oubyen ki gentan anvayi swa nan zòn bò lakay ou oubyen lakay ou, ou ka itilize moustikè pou dòmi, itilize ensektisid pou detwi marengwen yo. Menm jan tou, si ou gade nan zòn bò lakay ou, ou wè gen ma dlo, nou konnen an Ayiti gen sa yo vrèman kouran, ou ka wè gen ma dlo, kawoutchou oubyen plastik, wè kòmsi kòman ou ta retire yo, retire yo pou evite ke marengwen an pwopaje plis e evite plis moun malad akoz de sa. Ebyen n ap tou antre nan ka de, pou nou ka tèmine, nan ka de yon fanm ki ansent ki pike pa moustik sa e ki arive pran sa nou rele malarya a. Kisa li ka pwodui kay fanm ansent lan? Ebyen yo di ke yon fanm ki gen malarya, li yon danje pou ti bebe a. Menm si yo di menm si fanm sa li ta gen yon sistèm iminitè ki trè fò, dèfwa parazit la konn ale, li travèse plasenta, lè nou pale de plasenta se sa ke nou rele an Ayiti mèt vant lan, kote ke timoun nan gen kontak li menm avèk manman an. Yo di ke Parazit sa a, li ka travèse plasenta a, epi tou li ale enfekte timoun nan. Li ka, yo di, kisa li ka koze kay ti bebe a? Li ka enpoze ti bebe a devlope, li ka enpoze l grandi nan vant manman an, e li ka menm rive fè ke gen yon nesans prematire, sa ke nou rele ke timoun nan fèt avan dat li ta dwe fèt la. Se sa, e malarya a, li ka koze kay yon fanm ansent. M panse ke se tout nou te nou pote pou ou, nou te ka pote pou ou, paske nou te ka, si nou ta di nou t ap pale sou li, gen anpil, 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 anpil bagay nou te ka di sou malarya, sitou de tretman an e tou sa. Men nou chwazi sa yo paske nou konnen sa yon ti jan plis, e w ap plis konprann sa yo, e nou pran bagay ki pi enpòtan yo tou pou nou pote pou ou. Se sa k fè nou oblije fè l trè brèf konsa. E nou swete e nou kwè ke sa nou pote pou ou a, li ap itil ou e ou apresye li tou. E nou di w mèsi, e ou menm ki te chita, ki tande tout sa ke nou te pote pou ou. Nou espere ke w ap kite yon like, yon kòmantè e w ap pataje pou nou tou. E w ap abòne tou avèk ni chanèl YouTube la e ni paj Facebook la pou ou kap toujou jwenn e des rubriques de santé ki ap bon pou ou, bon pou fanmi w, yon zanmi w, pitit.